Zanmi m, pwoblèm ou ladan an, difikilte w ap andire a, eprèv w ap andire a, pa abandone, pa lage sa. Paske pwoblèm ou ladan an, pafwa se li menm Bondye ap itilize, ou pral itilize kòm yon wout, kòm yon chemen pou rive kote Bondye vle rive avèk ou a. Pinga w fè menm jan avèk Aga. Aga t ap kouri pou Sara. Zanj Bondye a mande Aga pou retounen lakay mètrès li. Jonas t ap kouri, li pa t deside ale kote Bondye te mande l pou l ale a. Ou sonje sa k te rive Jonas? Ebyen, jodi a m vin di w, si Jozèf te abandone, si Jozèf te lage sa, pèp Izrayèl la, mwen menm avèk ou, nou pa t ap konnen istwa de lamè wouj. Nou pa t ap konnen ke pèp Izrayèl te travèse lamè wouj la avèk pye sèk. Mwen vini pou m di w jodi premye me a, pran fòs ou, mete gason sou ou, mete fanm nan fanm ou. Paske m sonje aprè Moyiz mouri, Bondye di Jozye, Jozye mete gason sou ou. Li repete Jozye pawòl sa plizyè fra. E men m vin di w ke mete gason nan gason ou. Mete fanm nan fanm ou pou afwonte tout sa k ap vin anfas ou. Eprèv nou yo, ke yo sèvi pou nou kòm yon wout, kòm yon chemen pou nou rive kote nou dwe ale a. E lè nou fin rive, fòk nou dakò pou nou di wi sètènman, Se Bondye k fè l pou nou. Se pa fanmi k fè l pou nou, men se Bondye k fè l pou nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w.